Goute dlo a pou m wè si sèl la ase, paske nou konnen sa enpòtan anpil. Mete diri a nan mitan chodyè a. Hello, byenveni sou chanèl la Miz O an kreyòl la. Nan ti videyo sa jodi a, nou pral fè on ti diri blan avèk kokoye. Pou nou fè ti resèt la, n ap bezwen lwil doliv, n ap bezwen sèl, n ap bezwen kokoye a. M ap itilize kokoye ki nan mamit lan. N ap bezwen chalòt. Mwen pral rache on tèt chalòt. N ap bezwen diri. Sa se 6 tas diri. N ap bezwen dlo tou. Si nou vle mezi diri a dlo a, se chak tas diri, n ap itilize 2 tas dlo pou li. Ok? Pa bliye tcheke anba videyo a kote m ap ekri tout lis engredyan yo pou nou. Ann kòmanse ti videyo sa. Premye sa m ap fè, se pran tèt chalòt la, menm jan nou konn koupe zonyon an, n ap koupe l, n ap rache, n ap retire po a, mwen vle di, ok. Mete sa yo sou kote. M ap pran yon ti dlo, m ap rense l. Malgre li, nou te kale l menm jan a zonyon an. Rense l, kounye a nou pral rache chalòt la. Si nou vle, si nou pa gen chalòt la, si se powo nou gen, nou ka itilize yon tèt powo, menm jan nou konn fè a lè n ap fè diri blan. M konnen gen moun ki konn itilize tèt powo ladan. Powo sa pwawo, ki jan yo rele l la? Powo, pwawo, men nou konprann nan. Nou konprann sa m ap di nou an. M ap fè yon ti rache ankò. Nou pa bezwen rache l twò gwo ni twò piti, paske nou pral fri l nan lwil la. Ok? Si se premye fwa nou vin sou chanèl la, byenveni sou chanèl la. Silvouplè, pa bliye abone avèk chanèl la. Klike ti klòch la pou l ka fè nou konnen chak lè nou lage videyo. Mèsi davans. Ti sa yo fè yon ti glise. Men, ou wè sa m di nou an? Se yon bagay la glise, li tonbe. Ok. Kounye a, m ap mete sa yo sou kote pou nou ka kòmanse kwit ti diri a. Mwen gentan ouvè fou mwen sou medium high, kounye a m ap mete yon ti lwil. Ok. Mete yon bon ti kou lwil pou diri a ka byen gra. M ap pran chalòt la. M ap mete l, m ap kite l byen swe, men lè l ap fri konsa, pa kite l boule. Ok. M ap kite l fri pou yon bon 5 minit, men tanzantan m ap pase kiyè ladan pou li pa boule. Ok. Jan m te di nou an, pa kite l boule. Kounye a m ap pran kokoye a, m ap mete demi nan bwat kokoye a. M ap kite kokoye a kwit pou yon bon 5 minit anvan mwen mete dlo. Apre 5 minit fin pase, kounye a mwen pral mete dlo pou diri a ka kwit. Gen de moun ki annik mete diri a, yo kite diri a fri nan ti lwil la, annapre yo mete ji kokoye a. Men mwen, mwen renmen kite kokoye a avè lwil la, avè chalòt la fri pou kont yo anvan mwen mete dlo. Kounye a li pare pou m ka mete dlo a. Mete kantite dlo nou konnen k ap ase pou diri a. Jan m di nou, chak tas diri se 2 tas dlo. Ok? Bwase l. Li lè pou nou mete sèl. Lè n ap mete sèl, mete ti kal pa ti kal, goute l pou dlo a pa sale. Goute l. Pa m nan bon mwen menm. M ap kite l bouyi. Nou konnen li enpòtan anpil pou nou lave diri a. Lè dlo a fin bouyi, mwen pral lave diri a 2 fwa anvan mwen mete l nan dlo bouyi a. Mwen gentan bay diri m 2 dlo lave. Kounye a nou wè dlo a gentan bouyi, mwen te gentan goute dlo a pou m wè si sèl la ase, paske nou konnen sa enpòtan anpil. Mete diri a nan mitan chodyè a. Menm teknik lan mwen konn moutre nou nan lòt resèt diri yo. Si nou poko wè lòt resèt diri sa yo, silvouplè al tcheke yo. Sou chanèl la, n ap jwenn anpil resèt diri. Si nou poko swiv mwen sou Instagram tou, avè Facebook, avè Twitter, al swiv mwen sou Snapchat, sou TikTok, mwen nan tout sòs, sou Pinterest. Tout lyen yo ap anba videyo sa pou nou. Al tcheke m, al swiv mwen. Si nou gen kesyon pou mwen, poze m yo sou platfòm sa yo. M ap pi reponn nou pi vit. E lè nou poze m kesyon sou Snapchat oswa Instagram, ok? Ok, m retire tout ti grenn diri yo. Paske nou pa pèdi, nou konnen mwen renmen rezève on ti dlo dèyè lè mwen kwit diri. Paske mwen pa renmen diri m twò, mwen pa renmen diri m pat e, of course, nou konnen fò diri a kwit. Mwen toujou rezève ti dlo dèyè sa pou si nan fen an mwen bezwen, m konnen mwen pa bezwen itilize lòt dlo ladan. Kounye a bwase diri a. Ok, pou l ka dekole anba. Nou pral kite l kwit jiskaske dlo a chèch anvan nou toufe diri a. Ok, kokoye a ba l on bon ti gou. Ah, ata bagay bon konsa lè w ap manje on ti diri blan ki gen on bon ti gou ladan san w pa bezwen okenn sòs pou mete ladan. Bon bagay nèt. Jan m di nou an, kite l fin kwit jiskaske dlo a sèch anvan nou toufe diri a. Ti diri a kòmanse prèske sèch, dlo a kòmanse prèske sèch. Mwen desann dife a. Kounye a n ap melanje l, n ap pase kiyè anba l. Konsa. Si tèlman ti diri sa santi bon, si nou di yon vwazin nou oswa vwazen nou, se yon diri blan n ap kwit. Y ap di nou, nou konn bay manti wi. Paske y ap panse se kèk ti diri kole n ap kwit, si tèlman diri a santi bon. Vwazen a vwazin sa ap resi di, mezanmi vwazen, oswa vwazin, e pa w kòmanse antre nan manti avè nou. Si tèlman ti diri a santi bon. Nou wè sa m ap fè a, m ap pran yon ti rezèv dlo a, m ap pase l ladan, m ap lage l sou li. Ok. Mwen deja wè diri sa pral byen grennen, li p ap pat. Kounye a m ap pran kouvèti a, m ap mete sou li, m ap toufe l. Nou pa bezwen toufe diri avèk plastik ankò. Bagay sa pa alamòd ankò, paske bagay sa yo gen yon bann maladi deyò. Yo pa alamòd ankò. Nou pa benyen toufe l a plastik. Depi kouvèti nou an byen kouvri chodyè a, l ap byen jere nou. Ok? N ap toufe l pou yon bon 20 minit jiskaske diri a fin kwit. Ti diri a gentan fin kwit. Lè m di nou diri a gen bon ti sant, nou wè jan l parèt, li pa kòmsi yon bagay ki pat. Sa m pral fè, mwen pral goute yon ti kal. Nou konnen fò m byen soufle pou m pa boule. Diri a byen gou. Si nou poko konn mete kokoye nan diri blan nou, eseye l. Di m sa nou panse lè nou eseye l. Si nou konn fè l tou, fè m konnen anba comment lan. Men sa se fen videyo a. Mèsi anpil anpil paske nou gade videyo a. Silvouplè, jan m di nou an, pa bliye abone avèk chanèl la, pataje ti videyo sa a tout zanmi nou, tout fanmi nou. Anpi ba videyo a on like. Fè m konnen sa nou panse. Pa bliye kontinye pwoteje tèt nou. N a wè nan yon lòt videyo. I love you for watching. Bye bye.